Ketchup la. Manje? Wi. Manje. Aprè. Sa k ap fèt YouTube, byenvini sou chanèl Magda 509 la, jodi a se yon lòt jou, nou vini ak yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi an, se yon challenge. Nou pral fè aksyon ou verite. Nou kòm gen 2 moun ansanm avè m, sa se Magda, sa se kouzen m Maestro DS. Ok, nou pral fè aksyon, nou pral fè aksyon ou verite. Si moun nan pa dakò bay verite, osinon li pa dakò pou l fè sa yo mande l fè a, l ap bwè on gòje dlo sale. Ok, nou pral prepare dlo a ansanm. Ok, sa se sèl la. Sa se dlo a. M ap kite l nan sa. N ap fè l wè. Osinon, n ap kite l nan sa epi tou, chak lè moun nan pral reponn, n ap vide l nan sa pou moun nan bwè. Kiyès k ap kòmanse avan? Bon, m kòmanse avan. Aksyon ou verite? Verite. Ok, aksyon ou verite, verite. Sa m pral di la. Sa m fè? Èske w pa konn pase krèm? Non, pa ditou. M pa konn pase krèm. M pa konn pase krèm. Ou verite ou bay? Wi, verite. Verite, verite. Ok. E verite l bay, li pa konn pase krèm. Ou menm, kiyès k ap ou ap poze? Di w ok. Aksyon ou verite? Aksyon. Aksyon? Ok. Retire mayo sou w devan kamera. Mèt ban m dlo a. Pa ban m anpil non. Sa bon, sa bon, m pa ka bwè sa. Pa ban m, ban m goute. Wi. W ap bwè l oubyen? Ebyen al jete l. M poze? M ap poze. Wi, poze. Ou mèt poze. Poze, poze Steve. Ok. Aksyon ou verite? Aksyon. Aksyon aksyon ta ba yo la. W ap chante pandan 30 segond devan kamera. Wi. 30 segond devan kamera. 30 segond. Mizik konpa. Ban m dlo sèl, ban m dlo sèl. Pito dlo a. Sa bon, sa bon, sa bon, sa bon. Ban m goute l. W ap vale l. Goute l ou vale l. Non, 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 w ap bwè l. Oh, w ap bwè l, pa gen sa, pa gen sa. Epi w piyay bagay, w ap bwè l. Ok. W ap bwè l, bwè l. Yes. Bwè l, yes. Bwè l, bwè l. Bwè l, titi, bwè l. Pa fè sa. Bwè l. Wè. Ok. Kounye a la, di m aksyon ou verite. Aksyon ou verite. Elena. Ok. Ou menm Steve, ale. Ou mwen k ap poze. Wi, poze m kounye a. Aksyon ou verite? Aksyon ou verite? Verite. Verite. Verite, vwala. Degaje w. Èske w konn chante? Wi, m konn chante. Kounye a mwen di. Ok, ok, ok. Aksyon, verite. Aksyon. Aksyon, aksyon. Pè lanmou tou chat ou menm. Pou pè lanmou tou chat. Yeah. Wi. Bon pa mazora. W ap bwè dlo sèl la. Aksyon, dlo sèl, dlo sèl, dlo sèl. Ban m mete pou, ban m mete pou. Li genyen deja. Non, ban m mete. Kapab. Sa se pou ou. Ok, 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 ok. Li bèl. Sale. Sale. N ap kontinye. Ok, aksyon ou verite? E verite. Ok, ok. Ki kesyon m ka poze? Ki kesyon m ka poze? Ki kesyon m ka poze? Montre kilòt ki sou ou a la. On aksyon li ye. Ah, aksyon. On aksyon sa ye. Ok, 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 ok. Verite. Èske ou pa gen mennaj? Wi. Verite, verite. Ok, ou menm kounye a Magdalene. Ok. Aksyon ou verite? M prefere verite a. Verite? Ok. Ok, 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 ok. Ou poko gen yon mennaj apre sa ou gen lòt mennaj sou li ankò? Oh, si se, si. Ou poko gen yon mennaj epi ou gen lòt mennaj sou li ankò? M chaje, m chaje. Chaje. Nou tande li? Li chaje. M plen ak sa. Epi tank li jalou pou kouzin li. Wi. Anpil, anpil, anpil. Ok, ok, ann kontinye. Ok. Aksyon ou verite? Verite. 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 Bay non mennaj ou. Devan kamera. Bagay pa ka piblik, mwen menm wè dlo sèl la. W ap bwè li? Bwè. Bwè sa, bwè sa. Ou bwè twò piti tou. Ok. Ok, kounya mwen menm. Wè, ale non. Aksyon verite? Aksyon. Se mwen k ap poze l timoun, sa vle di m pa pase l poze menm. Aksyon, aksyon. Se mwen k ap poze l timoun. Èske ou ka montre kamera soutyen k sou ou a? Non. Ah, ti bouchè. Timoun, se mwen k ap poze l, li pa mwen k ap poze l menm non. Alèz. Bon bagay, bon bagay. Ok, ok. Aksyon verite? E, verite. Ok. W ap bay non premye mennaj ou devan kamera a la, site non l. Mwen tout la poze yon sèl kesyon. Bon mwen dlo a pito. On ti milèt, on ti milèt. Ok, ou menm kounya. Talè ti moun ban m kapab. Aksyon ou verite? Aksyon. W ap monte sou chèz la, w ap danse pandan 5 segonn. Pandan 5 segonn? Non, pito wè dlo sèl la. Wè dlo sèl la. Aksyon ou verite? Pito verite. Pito verite, verite. W ap bay non mennaj aktyèl ou a devan kamera. Pa ladan. M pa fè piblisite. Bon, ok, ok. Ok, ok, ok. Aksyon, verite. Aksyon, verite. Aksyon. Aksyon. Ok, ok. E, bon mwen, bon mwen, bon mwen. Ou pral retire grèf sa nan tèt ou la pou mwen menm, de bò sa yo. M pa gen grèf nan tèt mwen. Ah bon men li banm montre kamera men li, men li, men li. Li pa natirèl. Cheve l wi, cheve l, li jis boure l. Kanmenm li gen ladann. Li boure bouda l. Li gen ladann kanmenm, li gen ladann. Kanmenm ok, retire ti sak ladann nan pou mwen. Non. Ok, ok. Timoun nou ap jwe video anpil, m pa ka pran kò. Ok, ok. Nou pa ka fè l anpil. Aksyon ou verite? Pou dènye, dènye aksyon yo. Aksyon. Ou verite? Aksyon. Ok, ok, ok. Konte konbyen cheve ki nan tèt ou la? Waw, sa va bon, m pa renmen sa. Ah, non, non, Chanje, chanje. Aksyon. Kòman m pral konte cheve? Bon, ok, ok, ok. Dakò, dakò. Ok, chanje l. Ok, ok. Chanje l. M ap chanje l pou ou, m ap chanje l pou ou. Aksyon ou verite, aksyon ou verite, ou pito aksyon. Ok, vèni sa ki nan zong ou an. Retire l pou mwen. Retire l? Ah, monchè. Tout nèt. L ap pran anpil tan. Oh, ou di m nan zong mwen an. Nan zong ou, yeah. Non, non, sèl zong. Tout nèt, tout nèt. Se aksyon. M pral ouvri sa pou m retire l la. Dakò. Ok, ok. N ale, mèt ale. Aksyon ou verite? Verite. Verite. Poukisa w pa janm pran aksyon? Pran aksyon. Non, m pran aksyon, m pran aksyon. Ok, aksyon, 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 aksyon. Aksyon. Ok. Chante youn nan mizik ou yo devan kamera pandan 10 segonn. M panse si w bezwen mizik lan, jis monte sou YouTube, sou chanèl YouTube lan ki se Maestro DS oswa King TV 509, w ap jwenn li. M pito bwè dlo sèl la. M pito al la pito. Timoun, nou pral fè videyo a. Kòman kanpe l la? Oh oh. Gason ye, gason, gason ret gason. Ok. Ok, aksyon ou verite? Aksyon. Pa ban m gou aksyon. Non, m pa ba w gou aksyon. Ok, aksyon ou verite, aksyon. Ok. Chante nenpòt mizik ou santi w ka pran bon akapela ladan l, chante l pandan 10 segonn. 10 segonn? M pa konn chante. Ale non. Oh non, papa, pa fè sa. M pa konn chante. Ok, ok. Ebyen chante! Dlo sèl la kòmanse ban vant fè mal. Chante! Sa gen ba w vant fè mal la. Chante. Dat m pa ka pran l ankò. Ebyen chante. M pa konn chante. Chante! W ap bwè l, w ap bwè l. Non, l gentan kanpe dèyè desizyon. Chante. Ok, ok. Ok. Kounye a di m bebe aksyon ou verite. W ap bwè l wi, bwè l, bwè l, bwè l, bwè l. Bwè l. Ok, ok. Timoun bagay sa tèlman sale. Ok, 9 minit, 28 segond, 29, ok. Ann kontinye. M mèt poze? Kiyès k ap poze? Ok, ok. Bebe k ap poze. Verite. Yes. Aksyon ou verite? M prè. Aksyon. Aksyon. Retire chemiz ou devan kamera. Ah bon. Pou di m pa ta kapab. Bon se sa k ap fèt. Menm kòve chemizèt. Ebyen. M pase. M pase. Pa menm kòve chemizèt. Ouh, sèl la fò. Ok, apre, ok. Aksyon ou verite? Non, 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 se mwen menm. E mwen ki sot poze w. M poko poze. E bebe ki sot poze. Aksyon. Aksyon. Aksyon baba. Baby killer, baby love. Verite. Li pran kesyon m la. Ban mwen kout manje. Manje? Wi. Manje. M ap wè. Gwo kout pwen, pa ti kout pwen. Gwo kout pwen. Gwo, bon aksyon li ye. Ban mwen gwo kout pwen nan je. Ok, ok, ok. Ok, ok, ok. Aksyon verite? M konn tèt mwen fè mal. Aksyon. Ok, aksyon, aksyon, aksyon. W ap foure lang ou nan tou zòrèy li. Aksyon. Aksyon. Ou foure lang mwen nan tou zòrèy li. A timoun nou fè m bwè dlo a twòp. Nou fè m bwè l twòp. Aksyon. Ok, ok. Li sale wi. Se dènye tan la, se dènye tan la se gwo aksyon m ap bay. Ok, ok. Aksyon verite Beatrice. Verite. Ok, verite, verite. E konbyen jou yon kilòt ka fè sou ou? Konbyen jou yon kilòt ka fè sou mwen? 22 jou. Timoun, yon kilòt pa ka fè yon jou sou moun. Ah non, bay verite. Li pa ka yon jou, li pa konn fè yon jou sou mwen. Si yon jou poukisa? Si l fè 3 jou poukisa? Oh, tout bagay sa bay. Ya, ou ka bay, ou ka bay li, ou ka bay detay. Li pa konn fè yon jou sou mwen, kilòt pa konn fè yon jou sou mwen. Ok, kidonk mwen menm pèdi oubyen? Wi. Ok, aksyon ou verite? Bon, m panse n ap fini, l gentan nan 11 minit. Ok, n ap, ok, yon dènye m ap poze, aksyon ou verite? Kiyès ou poze la? Verite, verite. Mwen menm. Ou menm poze w. Verite. Verite. Pa gen chans avèk aksyon. Verite. Verite m pa poze a. Verite m pa poze a. Mwen menm? Oh oh. Bon e sèl mwen pou m pa. Ou pa renmen m bwè dlo. M pa renmen w pou m bwè dlo a. Oh! Ok, ok, ok. Aksyon ou verite. Moun kon m pa renmen sè yo. Verite sèlman. Ok, ok, ok. Li gentan 12 minit. M pa gentan fin fè pa. M pa gentan fè aksyon nan. Non, non, non. Aksyon ou verite. Aksyon, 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 aksyon. W ap fwe dwèt ou anndan nen w epi w mouche. Wi. Fwe dwèt ou anndan nen w epi w mouche. Se yon bagay ki byen fasil. Non, ou lòt dwèt, ou lòt dwèt ou niche a. Ou lòt dwèt ou niche a. Ou fwe ou dwèt, ou bo lòt. M anvi goute w bebe, m anvi goute. Ok, n ap fini videyo a. M ap di mèsi avèk tout moun ki gade videyo sa. M ap mande pou nou abòne ansanm avèk chanèl la, like, kòmante, pou nou pataje videyo a yon fason pou lòt moun, yon fason pou. Pataje videyo a yon fason pou lòt moun ki poko konn chanèl la pou yo ka konnen. Nou ka wè l pa fò nan sa l ap fè a. M te ba l fè yon ti eseye tou wi. M te ba l fè yon ti eseye, m te lage l nan men l jodi a. M fè tankou m se yon moun li te envite pou m te vini. Mèsi a ou menm ki te gade videyo a. Pa bliye abòne. E m ap mande. Beatrice. Si nou, mwen m ap fè babay. Si nou bezwen kontakte nou, nou mèt kontakte Magdaline sou Facebook sou Magda 509, sou Instagram sou Magda Hippolyte 509. Si nou bezwen kontakte m, nou mèt kontakte m sou Instagram sou BUHT. E si nou bezwen kontakte m sou Facebook, nou mèt kontakte m sou Beatrice Hippolyte. Ou pa gen Instagram? Ou pa gen Instagram ou? M pa gen Instagram, m pa gen Instagram. Ok, Maestro DS Haiti 509 e Maestro DS Facebook, ok. Tout sa, nimewo, m ka bay li? Non, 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 oh, nimewo. Ok, nimewo 50 bis.